Vwala, zanmi ZephNews yo, nan moman n ap pale la, sa se sitiyasyon e yon machin ki eksploze nan kafou ayewopò, jan n ap gade a la, zanmi entènot, ebyen, e tout machandiz moun yo boule, e se yon machin ki te pote gaz, e ban m fè yon ti zoom sou li, afen ke mwen ka eksplike nou, ebyen, sa k ap pase a. Ebyen, machin sa, se yon machin ki gen, ebyen, e ki te pote gaz, ebyen, ki pran dife nan moman m ap pale avèk nou la, ebyen, jan n ap gade a la, ebyen, dife a epapiye, zanmi entènot, ebyen, e sou tout kote machann yo ap vann nan, ebyen, jan n ap gade a la, zanmi entènot, ebyen, e se tout machandiz malere malerèz yo, ebyen, nan moman m ap pale ansanm avèk nou la, nou wè zonyon, tomat, e piman, e ti bagay machann yo, ebyen, ki pran dife, ki pran dife nan moman m ap pale avèk nou la, zanmi entènot, e pataje, pataje, ebyen, e sitiyasyon an difisil pou machann yo, jan n ap gade a la. Ebyen, ban m fè yon ti avanse pou nou, zanmi entènot, ebyen, e machin sa ki pran dife a, se yon machin, ebyen, jan m di nou an, e nou wè ponpye gentan sou pye, se yon machin ki te, ebyen, zanmi entènot, ki te gen gaz ladan, ebyen, e nou pa konnen sa ki koz sitiyasyon sa, e nou wè anpil machann yo, y ap plenyen, e y ap di, ebyen, e sitiyasyon an, y ap eksplike kòman sa pase, men nan moman m ap pale ansanm avèk nou an la, sa se machin, ebyen, gaz la ki pran dife, zanmi entènot, jan n ap gade a la, ebyen, ponpye te eseye fè sa yo ka fè, zanmi entènot, ebyen, e malerezman, ebyen, zanmi entènot, e yo pa gen tan, ebyen, sove bagay machann yo, ebyen, yo kontinye ap etenn dife a, jan n ap gade la, ta sanble dife a poko fin etenn, zanmi entènot, e nou twouve nou la, e aktyèlman la nan kafou ayewopò, e sitiyasyon an li konplètman difisil, ebyen, gwo dife, ebyen, zanmi entènot, nan moman m ap pale avèk nou la, nan kafou ayewopò, e vwala, se ponpye k ap fè tout sa yo konnen la, e k ap wè si yo ka etenn dife a. Jan m di nou an, zanmi entènot, ebyen, anpil, anpil, anpil bagay ti machann yo, ebyen, brile, anpil ti machann, e madan Sara, e pèdi, ebyen, e machandiz yo, e aprè ke kamyon sa a, e kamyon gaz sa a pran dife, ebyen, e nou konnen kòman sitiyasyon an ye, e an Ayiti, moun yo pa prevwa anyen, ebyen, neglijans, ebyen, sa kapab, nou wè kote neglijans ka pote anpil difikilte, e ka komèt lavi moun mouri, epi moun pèdi afè pa yo, e vwala, e ponpye k ap eseye wè si yo ka gen kontwòl sitiyasyon an nan moman m ap pale ansanm avèk nou la. E pa bliye, zanmi entènot, pou moun ki apèn konekte yo, la se lan kafou ayewopò, ebyen nou twouve nou la, e ponpye, ebyen fè tout sa yo konnen, ebyen pou yo ka mete e gen kontwòl sitiyasyon an. Ban m fè yon ti avanse pou m montre nou, ebyen, e kòman sa ye nan moman m ap pale avèk nou la. E pa bliye reste ansanm avèk nou sou CFNews, zanmi entènot, e nou pral fè w viv, ebyen, e lòt pati ki genyen, lòt machandiz viktim yo. Vwala, zanmi entènot, e se konsa sa ye, e zanmi CFNews yo, e nou salye w. Vwala. Vwala, zanmi entènot, e n ap kontinye fè w vizite. Vwala. Vwala. Vwala, e gras avèk ti mesye ponpye yo, ebyen yo, nou kapab di yo pran kontwòl sitiyasyon an la. E yo fè tout sa yo kapab, e ebyen, e yo arive etenn dife sa. Vwala, men se yon machin e ki te pote gaz, zanmi entènot, jan m di nou an. E vwala, e nou wè ke li brile konplètman. Kòm di nou, pa gen viktim. M te bliye di nou sa. E chofè a te gentan, ebyen, mete pye l atè ansanm avèk moun ki te bò kote l la, zanmi entènot. Ebyen, e lòt enfòmasyon ke nou apèn twouve la pou zanmi entènot, e ta sanble se yon tantativ, ebyen, e yo te eseye fè sou machin nan, e se yon bal ki tire, ebyen, ki soti, e nou pa konn ki bò l soti, men selon sa nou jwenn, ebyen, e ki koz, ebyen, machin sa pran dife, se akoz yon bal ki tire sou li, ki koz machin nan pran dife, vwala, e zanmi entènot. Pa bliye pataje e mete yon kòmantè ou sou Safe News, zanmi entènot. Se toujou yon plezi pou mwen pou m pote bon jan enfòmasyon a tan e a lè pou ou, ou sou Safe News, e Safe News lari a. Se nou menm ki toujou nan lari a, jan n ap gade a la, vwala. E dife sa li koze, zanmi entènot, se akoz yon katouch, ebyen, ki frape sou kamyon an, epi dife te arive pran. Vwala, nou la e n ap fè w viv kòman evènman ye, zanmi entènot. Vwala. E yon tantativ rate e ki akoz, ebyen, zanmi entènot, machin sa, e li pran dife nan moman m ap pale ansanm avèk ou la. Vwala, n ap fè w viv sitiyasyon an, e ti machann yo, ebyen, moun ki prete pou fè ti komès yo, ki pèdi tout sa ke yo te genyen nan moman m ap pale avèk nou la, zanmi entènot. E se yon sitiyasyon vrèman difisil pou ti machann yo, e avèk chofè kamyon an, k ap rakonte nou, ebyen, zanmi entènot, tout sa ke l fè, ebyen, malgre sa, yo te di l pou l te kanpe, men l pa kanpe, ebyen, li te eseye, ebyen, ale, ebyen, nèg yo te arive tire sou li, zanmi entènot, ebyen, se sa ki lakoz, nan moman m ap pale avèk nou la, gwo dife sa ki eklate nan moman la, nan kafou Ayewopò. Vwala, nou pral fè w viv, ebyen, bagay ti machann yo. M te la ansanm avèk ou talè a, zanmi entènot. Ebyen, ban m fè yon ti vire ansanm avèk nou, m ap fè yon ti ekate kamyon an. Reste branche, n ap montre w kòman sa ye, zanmi entènot. E vwala, se tout sa ti machann yo te genyen. Vwala, e vwala, e n ap gade ansanm avè m, zanmi m yo. Vwala. Vwala, se ansanm de machandiz, ebyen, ti machann yo, ebyen, ki viktim, zanmi entènot, ebyen, pa tantativ sa ki lakoz dife a te pran nan kafou Ayewopò. Vwala, n ap montre w kòman sa ye, zanmi entènot, e nan moman m ap pale ansanm avèk nou la, vwala, se yon ansanm, bon, vwala, ti machandiz, nou wè sitwon, tomat, pwavwon, yon pakèt bagay ke ti machann yo te vini la. Nou konnen, malgre kout zam, anba kout bal, yo te deside tounen, ebyen, vin twouve lavi yo, zanmi entènot. E nou konnen kòman sitiyasyon peyi nou ye, ebyen, se ensekirite a ki toujou ap rale tèren, zanmi entènot. E yon sitiyasyon difisil nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, zanmi entènot. E nou pral fè w viv reyaksyon tou. Rete branche, reste avèk nou sou Safe News. Nan moman n ap pale la, sikilasyon an li repran, paske te gen difikilte pou l te repran talè a. Gen prezans, ebyen, polisye yo ki la ansanm avèk nou. Vwala, nou pral fè w viv kèlke reyaksyon, zanmi entènot. Jodi a, lè se pa yach yo pran, se kamyon gaz, kamyon diri yo pran, kounye a wè se gaz y ap pran. Paske lè yo pran kamyon gaz la, pa bliye nan moman an gaz ap vann byen chè. Nou sot nan kriz gaz, nou tonbe nan kriz gaz. Le moman pou ta gen yon ti gaz pou nou te ka jwenn li, pou nou fonksyone ansanm avèk, se lè a mesye yo toujou ap mansyone e chofè nou yo toujou ap viktim. Jodi a nou gen pwopriyetè sa a ki viktim. Demen kapab se yon lòt pwopriyetè ki viktim. Se sa k fè n ap di premye minis Garry ki arive nan tèt pouvwa a, n ap di l mache, mache, fè rapid, prese, prese pou l gen kontwòl peyi a, paske sa nou pa ka andire yo ankò nan 21èm syèk sa. Nou fè plis ke 3 zan kote n ap viktim anba men bandi, anba men kidnapè. Jodi an si Garry li menm li pran tèt pouvwa a, se pou l pran responsablite l ansanm ak tout konsèy prezidansyèl la pou yo wè kòman yo ka soti peyi a nan dezas ke l ye a. Mèsi anpil. Mèsi anpil, mèt. Mèsi anpil. Vwala, zanmi entènot, e se te yon sitwayen ki t ap bay avi pa l, ki t ap di, e ki t ap eksplike. Vwala, se te yon sitwayen sou plas ki t ap eksplike sitiyasyon an. pas, zanmi entènot, de partager nos vidéos. Rappelez, vous êtes sur Safe News et nous sommes là pour vous former et informer à temps et à l'heure. E kontinye kite yon kòmantè e pataje nos vidéos. E vwala, se toujou menm sekirite jeneralize a k ap frape toujou. Au fur et à mesure nou pa ka pran kontwòl peyi a, ebyen tout sa yo ap rive de tanzantan. N ap fè w viv, ebyen e vwa machin nan, kòman w ap wè li, se yon machin ki nou kapab di ki totalman detwi. Bon, menm si ke mwen pa fò nan mekanik, men jan m ap gade a la, m kapab di ke, bon, petèt yon moun ki konprann anba live la, èske machin sa ka repare ankò, nou pa konnen. Men la sèl choz, sa m ap gade a la, li brile konplètman. Vwala. Vwala zanmi entènot, e yon ti vire, paske fòk nou fè w wè bagay la jan l ye a. Fòk nou fè w viv li jan l ye a, e nou travèse de lòt kote. Nou travèse de lòt kote pou nou montre w kòman sa ye.